Jedi maten 10 è pil, fè m wè devan pakè a, ok? M ap tann ou. E si ou kite 11 è rive, ou pako rive nan pakè a, m pral chache w lakay ou. Ok Ti Gadyen, e komisè Muscadin k ap pale avè w la. Presyon sikolojik ke w ap fè sou popilasyon an, ou konnen l trè byen. Ou pa egare, ou konn sa w ap fè a. Donk, lendi maten, e mwen k di w sa, chèf pakè de Miragwàn ki di w sa, 10 è pil di maten, fòk ou deja kanpe tann mwen devan pakè a. E pa kite m rive nan pakè a avan w. Si m rive nan pakè a avan w, m parèt nan pakè a, m pa wè w, m pral chache w Ti Gadyen. E si w betize, depi 9 è pil, m ap deja nan pakè a. Ou menm aranje w pou w la depi a 6 è di maten pou w kanpe devan pakè a ap tann mwen pou w vin reponn kesyon m. Ou pa vin se si w vle. M pa konn si w gen zam nan men w, m pa konn si w gen galil, m pa konn ki bwòs ke w genyen nan peyi a. Men sof ke presyon sikolojik sa a ke w fè aswè a sou popilasyon an, fòk ou peye l. E s'il le faut pou w peye l a pri de san, w ap peye l a pri de san. Ou pa gen dwa ap fè sa sou peyi a menn. Ou chita dèyè yon telefòn, w ap voye yon seri de vye mesaj, fè konprann ke bandi anvayi Miragwàn. Donk lendi maten 10 è pil m ap tann ou nan pakè a. W a vin se si w vle. Dayè m konn kay ou, m konn kote w abite, m gen foto w, kote m kwaze w m ap rekonèt ou. Lendi maten m ap tann ou nan pakè a. Si w vle vini w a vini. Mèsi. Boule m. Ou wè si m te gen pouvwa sou li m tap touye tèt mwen paske kòman ou ka konprann menm hein kòman ou ka konprann sa vle di pou m pa touye moun m pa vòlè m pa fè kidnaping m pa fè kadejak pou yon nèg chwazi pou anyen menm pandan plizyè fwa m nan aktivite pou Muscadin men nèg isit ap make m kòmkwa pou yo menm yo panse gèlè se kòb m ap fè a Muscadin oubyen m gon gwo djòb nan men Muscadin. Menm yon motosiklèt m pa posede, menm yon bisiklèt m pa posede. Epi pou kounya pou m nan yon sitiyasyon difisil, chak moun nan lari a, men chak moun ki wè m ap di m, Ti Gadyen yo ap m tande Muscadin deyò, moun ap rele m, moun pa menm konnen ap rele m menm. Sa vle di pou m nan sitiyasyon konsa, pandansetan moun ki fè m sa toujou ap pran pòz li se zanmi m. Non mesye, franchman wè m tou di m sa, m pa konnen si m gen dwa dòmi m pa leve. M gen dwa dòmi m pa leve men franchman mesye m pa gen moun ki mouri pou dlo ap sot nan je m men gen yon moun ki nan je m gen 45 ans menm mwen m tou di yon nèg sa m te dwe wè demen lundi deja m te dwe wè lundi an gentan rive deja pou m al kot CG an sof ke. M pap di, m pap di anyen, misye vle mete m nan prizon just li mete m, li vle touye m e olye pou l ta mete m nan prizon pito l touye m paske mwen menm m pa gen anyen k pral fè m rabese m devan yon seri de moun. A m twouve sa dwòl anpil mesye. Gaby m pa ka sipòte ankò non menn. M pa ka sipòte ankò bagay la tèlman fè m mal menn m di w menm moun menm chak moun ki wè m yè m pral fè match Real Madrid la Atalanta menn malgre m anonse l. M kanpe yon motosiklèt, moto a di m yo, e pa ou Muscadin dèyè a menn. Monchè kòm m konnen w nan vil la w konn ap bay plezi e m ap pote w men si m dakò m konnen m ap riske vi m paske Muscadin ka kwaze avè w la epi l mete bal ni sou mwen ni sou w. M di yo ki bagay w ap pale la menn. Lè misye rive devan radyo a franchman m lonje kòb la bay misye, misye pa pran misye di li pa konn si e pa dènye kòb si e pa dènye kòb l ap pran nan men m. Li banm chans lan m ale men m lakay mwen men gon moun ki rele m ki di m ti gade kote w ye la men vin degaje w vin jwenn mwen lè m ri tèl bagay tèl bagay m sot lakay la apye m al dèyè sou lè moun nan di m sa m tande la men m ap eksplike l yo m pa ka gen m pa ka bay m pa ka gen 14 an nan yon komin nan yon depatman pou se sa m ap jwenn kòm resiprosite men. Pito m te fè yon aksidan bon pito m dòmi aswè a m pa leve m konnen tout bagay fini men m pa gen pouvwa sou lavi m just pa ka tiye tèt mwen men tonnè boule m si m te gen pouvwa sou lavi m m tap pann tèt mwen men.